Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Amen, amen, amen. Frè m ak sè m yo nan Jezi, Bondye beni nou maten an. Alò mwen salye nou trè fò maten an. Mwen di nou bonjou maten an, kòman nou ye, kòman nwit nou te ye, kòman nou dòmi, kòman nou leve. Alò m espere ke nou tout anfòm. Alò maten an, nou santi se yon plezi, se yon jwa. E malgre tout sikonstans, men Dye fè gras maten an, nou dòmi, nou leve. Nou di l mèsi, ebyen pou gras sa a maten an, ou menm ki gen chans pral tande priyè sa a, ebyen se yon gras ebyen ke Dye fè nou maten an. Se yon gras ke nou menm nou pa merite, men Dye fè nou l maten an, paske mizèrikòd li renouvle nan lavi nou chak maten. Ebyen maten an nou di l mèsi pou mizèrikòd li ki renouvle nan lavi nou, nou dòmi nou leve maten an, nou di l mèsi pou sa. Kèlkeswa kote w ap tande nou, kèlkeswa kote w ap koute nou, Lè nou antre lakay ou maten an, nou salye w trè fò maten an. E nou di w mèsi lefètke ou menm ou toujou la, konekte ansanm avèk nou. Kapab vin beni ansanm avèk nou, ebyen nan moman de priyè yo le maten. Alò maten an fanmi m yo, e ke nou pral li pou ou, ebyen nan Soum 37, n ap li pou ou nan vèsè premye a, a kontinye, a la glwa de Dye. Nou li pawòl la konsa nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa a. Pa fè kòlè lè ou wè mechan yo. Pa anvye sò moun k ap fè mal yo. Talè konsa, y a rache yo tankou raje. Yo gen pou yo fennen tankou zèb gazon. Mete konfyans ou nan Seyè a, fè sa ki byen. Pran peyi a fè kay ou, viv ak kè poze. Si se nan Seyè a ou pran tout plezi ou, l ap ba ou tout sa ou ta renmen. Remèt koz ou nan men Seyè a. Mete konfyans ou nan li, l a ede ou. L a fè jistis li parèt aklè tankou yon limyè. L a fè rezon ou parèt aklè tankou yon gwo solèy midi. Rete dousman devan Seyè a, pran san ou, tann li fè sa l gen pou l fè a. Pa fè kòlè lè ou wè moun gen zafè yo ap mache byen. Lè ou wè moun reyalize tout move lide yo gen nan tèt yo. Pa fache, pa fè move san, pa bezwen enève, sa kapab fè ou fè sa ki mal. Moun ki mete konfyans yo nan Seyè a va pran peyi a pou yo, men y a disparèt mechan yo. Talè konsa, p ap gen mechan ankò. W a chache yo, w p ap jwenn yo. Men, moun ki soumèt yo devan Bondye, yo pral resevwa peyi a pou byen yo, y ap viv ak kè poze nètale. Mechan yo ap fè konplo sou moun k ap mache dwat. Y ap gade yo konsa, yo anvi devore yo. Seyè a ap ri mechan yo, paske li konnen mechan an pa la pou lontan. Mechan yo rale koulin yo, y ap pare banza yo pou yo touye pòv yo ak malere yo, pou asasinen moun k ap mache dwat yo. Men, se yo menm menm koulin yo pral rache, banza yo menm ap kase nan men yo. Pawòl Bondye vivan an. Alelouya glwa a Dye. Alò fanmi m yo nou sot li pou ou ebyen nan Som 37 maten an e ke Lespri Bondye dirije nou maten an sa vle di nou konnen ke avan ke w al lapriyè kanmenm fòk ou antre e fòk ou pase pa lapawòl e kanmenm e m panse si w ap lapriyè tou fòk lapriyè fòk ou lapriyè avèk lapawòl se poutèt sa bon e nou te chwazi ouvri bib nou nou chwazi antre nan liv som yo e ke Bondye voye nou nan som 37 lan alò nou t ap chèche men Bondye voye nou nan som sa men gen yon rezon trè espesyal e ke se nan som sa li voye nou maten an alò kote Enben, sèvitè a li menm, li t ap pale, li t ap di, Pa fè kòlè lè w wè mechan yo, pa anvye sò moun k ap fè mal yo. Ebyen, maten an, mwen vin di w, e pa bay pèsòn madichon, pa joure pèsòn. Etanke kretyen, ann modere langaj nou, ann viv yon fason ki nan kondisyon Bondye, ki fè Bondye plezi, paske dèfwa gen de bagay nou fè, gen de bagay nou repete a bouch nou. enben nou pral kondane tèt nou pi devan. Ou konprann? Gen de bagay nou fè, nou pral kondane tèt nou, ebyen, pi devan. Ebyen, li di w konsa ke, remèt koz yo nan men Seyè a. Remèt koz yo nan men Seyè a, rete dousman devan Seyè a, pran san ou, tann li fè sa l gen pou l fè a. Pa fè kòlè lè ou wè gen moun zafè yo ap mache byen. Lè ou wè gen moun k ap reyalize tout move lide yo gen nan tèt yo. Pa fache, pa fè move san. Nan vèsè 8 la, Sòm 37 vèsè 8, Sòm 37 vèsè 8, pa fache, pa fè move san, pa bezwen enève, sa kapab fè ou fè sa ki mal. Vèsè 9 lan di, moun ki mete konfyans yo nan Seyè a va pran peyi a pou yo, men y ap disparèt mechan yo. Alelouya. Ebyen, ke Seyè a li menm, ke l pran kontwòl peyi nou, ke l pran kontwòl nasyon an, paske lè nou wè, lè n ap gade, nou wè vrèman, ebyen, lòm pa ka bay sekirite, moun ki mete konfyans yo nan lòm ap toujou viktim, men moun ki mete konfyans yo nan Bondye p ap janm viktim. Enben, maten an, mwen vin di w, kèlkeswa tip de moun ou ye, ou gen chans ap tande priyè sa a maten an, ebyen, nan kèlkeswa fason an, maten an nou vin di w, sispann mete konfyans ou nan lòm, men mete konfyans ou nan Bondye. Lage w bay Bondye maten an, e paske se li menm sèl ki p ap vann ou, li menm sèl ki p ap trayi w, li menm sèl ki p ap livre w bay mechan. Enben, nan lè sa a, konekte. Konekte maten an. Konekte maten an, ann mande Seyè a pou l kapab, enben, detwi, enben, tout vye espri move san, tout vye espri emosyon k ap pouse nou fè de bagay ke n pa ta dwe fè dèfwa. Dèfwa gen de delivrans nou pa jwenn, tèlman nou konn pale lèd. Dèfwa gen de bagay nou konn ap mande Bondye nou poko kapab jwenn li, se tèlman langaj nou konn sal dèfwa. Men ann mande Bondye pou l modere nou. O non de Jezi maten an, alelouya. Enben maten an fanmi m yo, nou pral pase yon ti moman dan lapriyè e ke ansanm avèk ou maten an, e rete pran dispozisyon maten an pou n kapab ale devan le twòn a la glwa de Dye maten an. Pral mande Seyè a gras pou peyi a, pral mande Seyè a gras pou lavi nou, pral mande Seyè a nan lè sa a maten an, ebyen, pou l, enben, e pran dosye nou yo maten an, pou l, amèn. Amèn. Nou pral remèt koz, nou pral remèt koz peyi a, nou pral remèt koz nou yo bay Bondye maten an, e nou pral remèsye l pou gras li dèske li fè nou leve maten an, yon gras ke nou pa merite. Alelouya, glwa a Dye. Amèn. Dieu fidèle, Dieu réel, l'alpha et l'oméga, kòmansman e lafen, maten an, Pè de glwa. Nou vini devan tabènak beni w, Seyè Dye menm ki merite tout glwa, tout lonè, tout louwanj, tout egzaltasyon se pou ou, Dye Toupisan. Pè de glwa, maten an, Letènèl dèzame, nou di w mèsi, Dye Toupisan, dèske w fè nou dòmi, dèske w fè, amèn, alelouya, pèp lan e chak frè, chak sè nou yo maten an, ou fè yo dòmi, ou fè yo leve maten an. Ou fè chak moun ki pral gen chans pou yo tande priyè sa, ou fè yo dòmi, ou fè yo leve maten an, Letènèl. Enben, se yon gras ke nou pa merite, Pè de glwa, maten an, Letènèl dèzame, nou di w mèsi pou gras sa a. Amèn, nou di w mèsi pou mizèrikòd ou ki renouvle nan lavi nou chak maten. Dye Toupisan, Letènèl dèzame, ebyen maten an, Pè de glwa, ebyen nou remèt Seyè Dye, amèn. Wi, lavi nou, Letènèl dèzame, amèn. Ebyen si se peche nou yo maten an, amèn. Si se yon bagay ke nou fè, Letènèl, ebyen amèn, alelouya, ki pa nan volonte w maten an, ebyen n ap mande w pou kapab lave chak moun maten an, n ap mande w pou kapab lave, Seyè Dye, amèn. Lave kè nou etanke Ayisyen, Seyè Dye, lave kè nou, Seyè Dye, alelouya, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Pran kontwòl lavi nou, Seyè Dye. Pran kontwòl peyi a nan lè sa, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Pran kontwòl, Letènèl dèzame, amèn, alelouya. Pran kontwòl, amèn. Enben, Seyè Dye, sitiyasyon yo, sa k ap pase yo, Seyè Dye, sa ki mete nou sou tansyon yo, Letènèl. Paske ou menm ki se Bondye, ou menm ki se Wa de tout linivè, ou menm, Seyè Dye, amèn, ki se le Dye, le Kreyatè, Letènèl, ou menm ki kreye syèl la, ki kreye tè a, amèn. Wi, a ou sèl swa laglwa, nou lonè e louwanj, Pè de glwa. Ebyen, maten an, Dye Toupisan, n ap mande w, Pè de glwa, kapab kanpe, amèn, pou nou maten an, Seyè Dye, alelouya. Wi, ou menm ki dign de glwa, Pè de glwa, ou menm ki dign de glwa, de lonè e de louwanj, tout egzaltasyon se pou ou, Seyè Dye. Ebyen, maten an, men nou desann nou devan tabènak ou, Nou desann nou devan tabènak ou. Nou desann nou devan twòn beni ou a. Nou desann nou devan twòn blan ou, Seyè. Alelouya. Ou menm k ap renye pou tout tan gen tan, Letènèl. Bè maten an, Syè Dye, n ap mande w, o non de Jezi Kris de Nazarèt, pou w kapab fè nou gras maten an, o non de Jezi, maten an, Syè Dye, pou w kapab, enben, detwi tout sa k sal yo nan lavi nou, Syè Dye. Alelouya. Enben, Bondye vivan, si se peche nou yo ki lakoz, Syè Dye, alelouya, enben, nou nan eta nou ye a, se peche, se inikite. Amèn. Men Bondye vivan, si se fòt pa nou ankò ki lakoz nou nan sa nou ye a, maten an nou mande w gras. Nou mande w gras pou lavi nou, Syè Dye. Nou mande w gras pou lavi nou. Nou mande w, Syè Dye, amèn, pou sere nou pi pre w, amèn. Nan move jou yo, Syè Dye, lè bagay yo vin fè nwa, lè bagay yo, Syè Dye, amèn, pa ka ale byen, Syè Dye, amèn, nan bon tan tankou move tan, n ap mande w pou sere nou pi pre w, Syè Dye, menm jan kantik la chante pou l di, sere m pi pre w, amèn. Seyè Jezi, amèn. Wi, Seyè Dye, maten an, Letènèl, gen moun k ap mande w pou sere yo pi pre w, amèn. Maten an, Seyè, lè y ap gade Bondye vivan, amèn, amèn. San ap koule toupatou, Seyè Dye, tout kote, Letènèl. Se move nouvèl maten an, amèn. Le Dieu des dieux, l'Alpha et l'Oméga. Ben maten an, Bondye vivan m nan, n ap mande w tanpri, Seyè Dye, maten an, pou w kapab ale, pou w kapab al seche dlo, dlo sa ki p ap janm, amèn. Gen moun maten an ki gon dlo, Letènèl, ki pa janm fin seche nan zye l maten an, maten an, Letènèl. Wi, Seyè Dye, amèn. Gen moun ki leve, Seyè Dye, avèk yon tristès, wi, avèk yon tristès sou lavi l maten an, Bondye, amèn. Yon tristès, Seyè Dye, amèn, alelouya, ki pa janm, amèn, ki pa janm fini, Seyè. Men ou menm ki se Bondye, k ap renye pou tout tan, Seyè Dye, ou menm ki fè konnen w avèk nou, amèn, wi, jiska lafen dimond. Men Bondye, amèn, men dosye chak moun maten an, Letènèl, men lavi yo maten an, yo vin prezante lavi yo nan men w maten an, yo vin mande w, Letènèl, maten an, pou w kapab lave yo, retire tout sa k sal nan yo menm, lave yo, retire tout sa k sal nan yo menm, tout sa k anpeche yo delivre, tout sa k anpeche yo wè laglwa w. Wi, maten an, Seyè Dye, gen moun peche yo, amèn, kouvri yo, Seyè. Gen moun, Letènèl, maten an, Seyè Dye, alelouya, Bondye vivan, ki di k ap chèche w. Wi, Letènèl dèzame. Men Bondye vivan, yo vle chèche w vre, Seyè, men advèsè a kanpe, Seyè Dye, yo gon vye fòs tenèb ki kanpe dèyè yo, yo gen, amèn, yo gon fòs fènwa ki kanpe dèyè yo, Letènèl, wi, k ap peze yo, pou yo pa, amèn, pou yo pa sèvi w tout bon, pou yo pa sèvi w reyèlman, amèn, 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 menm si yo ta vle fè yon pa ann avan, men fòs la tounen yo, rale yo dèyè, o non de Jezi maten an, kèlkeswa fòs ki te mare nou, pou n pa ka sèvi Bondye, kèlkeswa fòs ki te mare nou, pou n pa kapab delivre maten an, Seyè, n ap mande w tanpri, Seyè Dye, w kapab kase chenn sa pou nou maten an, chenn sa ki mare nou an, pou n pa janm geri de maladi sa, pou n, amèn, alelouya, pou n pa janm ka kite peche a, pou n pa janm ka kite fònikasyon an, pou n pa janm ka kite adiltè, pou n pa janm ka kite pale mal, pou n pa janm ka kite lang sal, Seyè Dye, enben maten an, o non de Jezi, kèlkeswa sa ki te nan lavi nou, Seyè Dye, ki pa t de nati pou glorifye non w, alelouya, enben maten an, pou w kapab lave chak moun, pou w kapab, amèn, o non de Jezi, netwaye nou, Seyè Dye, maten an, netwaye, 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 netwaye chak zanmi, netwaye chak frè maten an, netwaye chak sè maten an, netwaye lavi yo, Seyè, konsa y a va delivre, wi, paske gen moun, Letènèl, k ap priye, k ap rele, se pa paske yo pa t ka delivre, e pa paske yo pa t ka jwenn pitit lan, e pa paske yo pa t ka jwenn maryaj la, e pa paske yo pa t ka jwenn libète a, libète nan fanmi an, libète nan finans lan, Seyè, alelouya, e pa paske yo pa t ka jwenn papye a, Bondye, e pa paske yo pa t ka vwayaje, Seyè, e pa paske yo pa t ka jwenn pitit la, Letènèl, e pa paske, Seyè Dye, alelouya, Bondye, amèn, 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 wi, Letènèl dèzame, yo pa t ka jwenn rezidans lan, men Bondye, amèn, yo gon peche, yo gon bagay yo te fè w, Seyè, yon bagay yo te fè w ki pa nan volonte w, yon bagay yo te fè w, Seyè Dye, ki pa fè w plezi. Enben, maten an, nou vin mande w gras pou lavi yo, nou vin mande w gras pou lavi yo, nou vin mande w gras pou lavi yo, nou mande w gras, Seyè Dye, gras pou chak frè maten an k ap tande nou. Amèn, alelouya. Gras pou chak frè maten an k ap tande nou, Seyè. O non de Jezi Kris de Nazarèt, tout moun ki ta dwe, amèn, tout moun ki ta dwe delivre maten an, Seyè Dye. Men Bondye vivan, yo gon fòs fènwa ki kanpe, yo gon fòs fènwa ki bloke yo, Letènèl. O non de Jezi, Letènèl, kanpe pou nou, Seyè. Kanpe pou nou, Letènèl. Kanpe pou peyi Dayiti aktyèlman la, Letènèl dèzame, ki sou gwo tansyon, Seyè, amèn. Wi, pèp la pa konn moute, li pa konn desann. Wi, Seyè Dye, apre, amèn, alelouya, apre frap sa, apre atak sa, Seyè Dye, wi, Bondye vivan, nou pa konnen ki sa k pral pase, men ou menm ou gentan konn sa k pral pase an, Seyè Dye. Ou gentan konn sa k pral di, ou gentan konn sa k pral fèt, ou gentan konn kòman sa pral ye. Men Letènèl dèzame, n ap mande w tanpri pou w kapab chanje tout plan de malè yo, chanje yo an byen pou Ayiti, Seyè. Chanje plan de malè yo sou lavi nou, chanje plan de malè yo an byen, chanje plan de malè yo an bonè sou lavi nou, chanje plan de malè yo an bonè sou lavi nou. O non de Jezi, chanje plan de malè yo an bonè. O non de Jezi pou peyi Dayiti, Seyè, chanje plan de malè yo an bonè. O non de Jezi Kris de Nazarèt, Letènèl, delivre nou, Seyè. Tout kote nou pase, nou san valè, Letènèl. Men nou konnen nan zye w, Seyè Dye, nou gen anpil valè. Men devan lèzòm, Seyè, devan lè, amèn, devan lòt pèp ayisyen, amèn, devan lòt pèp etranje yo, Pè de glwa, enben, Bondye vivan, nou san valè, Seyè Dye, akoz de sa k pase yo. Men Bondye, n ap mande w tanpri, leve kanpe pou ti pèp sa. On jou, Seyè Dye, men tout nasyon va chèche nou, va chèche konnen nou, va chèche rekonèt nou, amèn, va aksepte nou kòm yon peyi, kòm yon pèp, amèn, alelouya, o non de Jezi Kris de Nazarèt, fè nou gras, amèn. Kanpe pou nou, Letènèl, kanpe pou, amèn, kanpe pou peyi Dayiti, kanpe pou premyè dam malad maten an, Seyè Dye, ki gon maladi, amèn, yon maladi ke doktè pa ka wè, men ou menm, Seyè Dye, avèk lamen pwisant ou maten an, ou kapab touche nou, ou kapab touche nou, ou kapab touche nou avèk lamen pwisant ou. Que la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Au nom de Jésus, n ap kriye maten an, je ne mourrai pas, je vivrai, je raconterai les œuvres de l'Éternel. Wi, nou p ap mouri o non de Jezi, e pou n viv o non de Jezi, pou n rakonte zèv Bondye, pou n rakonte zèv Bondye yo o non de Jezi. Enben maten an, Letènèl, alelouya, glwa, Seyè Dye. Enben nan vèsè, amèn. Wi, nan Sòm 37, vèsè, alelouya, nan vèsè 9 la. Wi, ou fè konnen nan pawòl ou, Letènèl. Enben, moun ki mete konfyans yo, enben, nan Seyè a, va pran peyi a, men y a disparèt mechan yo, Letènèl. O non de Jezi Kris de Nazarèt. Enben, maten an, Seyè Dye, alelouya, glwa, amèn. Wi, Seyè, nou pa gen lòt kote pou nou mete konfyans nou ke nan ou. Enben, maten an, nou mete konfyans nou nan ou maten an. Nou konnen moun ki mete konfyans yo nan ou, enben, yo p ap janm brannen. Konfyans yo p ap pèdi, Seyè Dye. Alelouya. Enben, Bondye, menm jan pawòl la di, Seyè Dye, alelouya, glwa, nan Efezyen, Pè de glwa, amèn, alelouya. Enben, Letènèl, lè n ap priye, Seyè Dye, se pou n mete konfyans nou nan ou, Seyè Dye, e pou n mande w sekou. Alelouya, glwa, Pè de glwa, Seyè Dye, enben, maten an, nou mete tout konfyans nou nan ou maten an. Ede nou gen plis konfyans nan ou maten an. Ede nou gen plis kwayans. Ede nou gen plis pèseverans. Ba nou fòs lè n ta vle tonbe pou n pèsevere. Enben, Seyè, nou remèt chak moun maten an ki gon dosye ki prezante l nan men w maten an. Ou konn dosye yo, Seyè Dye. Al libere yo kèlkeswa kote yo te mare. Kase chenn nan pou yo, pete pòt la pou yo, leve defi a pou yo. Kèlkeswa defi ke ènmi an te ba yo, kèlkeswa defi ki te kanpe devan lavi yo maten an, o non de Jezi, mwen deklare, kèlkeswa defi ki te devan lavi nou maten an, e pou Seyè a pete pòt la pou l mete nou deyò, e pou Seyè a libere nou, e pou Seyè a brize tout defi, brize tout montay, kase tout chenn, leve tout defi, fann tout lanmè wouj ki te kanpe devan lavi nou, o non de Jezi. Alelouya. Ke Bondye kapab beni w, kapab gade w, kapab pwoteje w, Seyè, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Letènèl dèzame maten an, Bondye, nou priye w, Pè de glwa, pou chak moun maten an. Ou konn dosye yo, ou konn kè yo, ou konn panse yo, ou wè sa y ap mande w maten an, o non de Jezi. Mete fòs nan feblès sa ki vle abandone yo. Mete fòs nan feblès yo. Kenbe men yo maten an, Letènèl, pou yo kapab avanse. Paske chaje falèz agoch adwat. Men nou konnen, avèk sekou, avèk otorite w, avèk pouvwa w, avèk kapasite w, Seyè Dye, amèn, n ap lite, n ap pote viktwa o non de Jezi. Alelouya. Men peyi a nan men w, men lavi nou nan men w, men pèp ayisyen nan men w, Seyè Dye, kanpe pou nou. Amèn. Pale pou nou o non de Jezi. Nou priye w, Pè de glwa, e pa paske nou bon ni nou diy, men nou priye w nan non Jezi. Amèn. Jezi Kris, Pitit ou ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Ke Bondye kapab gade w, kapab pwoteje w, kapab sekirize w, pa sèlman pou maten an, men pou tout tan gen tan. Pandan w pral soti an la, Seyè a pran kontwòl lari a, ke l pran kontwòl lavi w. O non de Jezi, ke l kapab sekirize w, kapab voye lame zanj li vin antoure nou. Alelouya, o non de Jezi. Ke Bondye beni w. Se te avèk ou, frè Charles Kaya maten an. Ke Bondye kapab.